Èske se vre Chili di ke yo p ap bay imigran oubyen etranje ki nan sitiyasyon iregilye yo vaksen? Bon, tout semèn nan la nou tande yon gwo bri k ap fèt, gwo bri k ap fèt kote ke moun yo doute, èske imigran ap jwenn vaksen, èske yo p ap jwenn vaksen, swit a deklarasyon minis afè etranjè a te fè, minis Andrés Ayaman, ok. Donk, nou pral esplike w nan bon ti mamit kote koze sa soti e ou menm kisa pou w aprann de sa. Konnen gen anpil Ayisyen k ap swiv Tezen, kèlkeswa kote yo ye, swa Chili oubyen Ayiti oubyen nenpòt lòt kote a. Kisa bagay la ye? Si ou fè nouvèl, w ap tande 3 konsèp. Gen youn ki se touris medikal, e gen youn ki se touris vaksen, gen youn ki se touris kovid. Donk, w ap tande pawòl sa yo anpil anpil sè dènye tan nan kominote e nan peyi Chili, e sitou akoz kriz migratwa la. Kote bagay sa soti? Poukisa minis alman ki se minis afè etranjè a te fè deklarasyon sa a, kote l te di li p ap bay moun ki touris vaksen nan Chili e l p ap bay tou moun ki an sitiyasyon regilye oubyen ki pa gen papye vaksen, sof si ke yo an tramite oubyen yo nan pwosesis pou yo gen papye. Kote koze sa soti? Sa a se yon reyaksyon, se yon reyaksyon a laprès perouvyèn yo, laprès a Pewou, ki mèkredi pase a, ki t ap pwomote sa yo rele touris kovid la, oubyen touris vaksen an. Kote ke nan laprès perouvyèn nan, kisa yo fè Perouvyen yo konnen? Yo di yo nan peyi Chili, y ap bay vaksen gratis. E y ap bay vaksen ak tout etranje oubyen ak tout touris k ap pase nan peyi a. Poukisa y ap bay vaksen gratis la? Se paske Chili bezwen akselere kwasans ekonomik li, epi Chili gen vaksen ki depase lèbòn, ki gen plis vaksen ke l ta sipoze genyen. Kounye a la, bon, bagay la tonbe nan tèt Perouvyen yo, gen moun ki kòmanse vini, e anplis de sa tou, yo di w gen yon pakèt, yon pakete oubyen yon pakèt touristik e ki koute 1000 dola ameriken. Kòman w peye l? W ap peye 500 dola ameriken sot Pewou pou vin Chili pou vin pran vaksen an, l ap enkli kote pou rete avèk vaksen an, w ap fè 7 jou nan karantèn pou ka pran vaksen an. Sa a pou premye dòz la. Pou dezyèm dòz la ankò, w ap repeye 500 dola ameriken ankò pou menm bagay la, kote pou rete avèk vaksen an. Donk se konsa jounal yo ap pale, se konsa laprès perouvyèn ap pale de Chili. Men moun yo pa konnen kote bagay la soti. Donk sa vin fè vin gen yon konfli antre 2 peyi yo, ki fè ke minis yo kòmanse ap mande Pewou, anbasad Pewou oubyen minis Pewou yo, pou yo pa kite laprès ap bay esplikasyon konsa, paske se yon bagay k ap pote konplikasyon nan peyi yo. Kounye a la, donk, yo fin fè deklarasyon an, bagay la anvayi, anben, minis afè etranjè a la li menm, li gentan pran lapawòl pou di ke li p ap asepte imigran yo, oubyen moun ki an touris yo, oubyen moun ki ilegal yo, jan yo konn di l la, oubyen iregilye yo, pran vaksen. Kòm minis Paris li menm ki se minis sante piblik la te gentan fè deklarasyon, li di fòk tout etranje ki sou teritwa a, yo menm, yo vaksinen. Ebyen, gen anpil reyaksyon aprè deklarasyon minis afè etranjè la, Chili a, ki se Andrés Ayaman. Anpil, anpil, anpil reyaksyon. Youn nan reyaksyon yo se reyaksyon sou sekretè sante piblik ki di ke tout moun ap vaksinen, kèlkeswa sitiyasyon migratwa ke li ye. E menm si li gen papye, menm si li pa gen papye, e si tout fwa tou ta pase nan fwontyè ki pa fèt pou sa, yo ka fè yon otodenons, yo denonse tèt yo, epi imedyatman yo ap gen FONASA A, e FONASA ap pèmèt yo pran vaksen. Men se pa sèlman sou sekretè sante a ki te pale de sa, Kolèj medikal la te pale de sa, li di, li pa bon pou peyi a pou yo pa dakò ke se sèl moun nan peyi a y ap bay vaksen, fò yo bay vaksen avèk tout moun, sitou migran yo se moun ki pi vilnerab yo. Donk se tout enfòmasyon sa yo tou ki fè ke bagay la yon ti jan kòmanse kalme. Kounye a nou ka di ke migran yo, yo ap pran vaksen, kit yo regilye, kit yo pa regilye, y ap pran vaksen. Men sou sekretè a ki se Paola Daza, Paola di li menm, li pa ta renmen ke sa vin tounen yon touris vaksen, ke tout moun ap vini pran touris, men tout imigran ap vaksinen. Epi li fè konnen tou, imajine w yon peyi gen plis pase 1 500 000 migran ladan l, e majorite ladan yo pa gen papye, pifò ladan yo se Venezuela, kòman w pral vle ke pou yo pa vaksinen? Si yo pa vaksinen yo, non sèlman y ap yon pwoblèm pou pwòp tèt pa yo, men y ap yon pwoblèm pou peyi a. Donk, se tout enfòmasyon sa ke m te pote pou ou, pa fè tèt ou cho, lè w jwenn enfòmasyon sa yo, e analize yo, epi toujou tann lòt enfòmasyon k ap vini, pou w ka konnen ki desizyon pou w pran. Donk, nou pa bezwen pè, kèlkeswa imigran, kèlkeswa etranje ki nan sitiyasyon sa a, oubyen ki pa gen papye, oubyen ki gen papye, y ap ba yo vaksen, y ap ba yo vaksen pou yo ka, m te ka di, pwoteje yo kont kowonaviris la. E donk, se te tout enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Nou pa bezwen fè tèt nou cho, se avèk nou Mackenson Jean Baptiste pou Tezen. Epi, moun ki sponsorize videyo sa, li rele Food Star. Food Star se yon restoran ayisyen ki chita kò l nan Conchalí, jan w wè m abiye la, e ki nan Independencia 4892. Bò metwo Vivaceta liy 3. Si w bezwen manje yon bon manje, yon bon manje, yon sushi, yon manje pewuvyen oubyen yon manje etranje, nenpòt lòt bagay la, pase la w ap jwenn manje pou manje. M pa kenbe nou twòp, n ap pale pou yon pwochen videyo. Tchaw tchaw!